Felicia, mwen genyen 54 an. Konbyen pitit ou genyen? Mwen genyen 2 pitit. Men èske ou pa gen lòt fanmi? Wi, mwen gen lòt fanmi, mwen gen frè. Sepandan nan kawo mwen rive a, mwen te gen yon neve m ki se fiyèl mwen, ki te konn ede m. Se ke an 2023, 2022 eskize, yo te rive tiye li Site Solèy, se yon jounalis li te ye, li te rele Tayson Natif, yon jèn jounalis. 11 septanm nan sot fè 3 zan depi yo te tiye li. Ò, depi lò, mwen pa kapab viv byen, paske mwen pa gen moun ki pou soutni m. E m gen yon frè m ankò te Kaboufèy, ki te gen biznis, yo boule ni biznis li, ni kay li. Ò, mwen pa gen moun pou ede m viv e pitit mwen yo p ap travay. Pou sela mwen mande sekou nasyonal e entènasyonal avèk moun ki gen kè sensè pou ede m. Ebyen ok, laprès remèsye. Mwen remèsye laprès tou. E mwen gen 2 moun mwen t ap, jiska 3 moun mwen t ap salye. Se pastè Malory e Gregory Toussaint homme de Dieu. Mwen t ap mande sekou dan lapriyè e sekou ekonomik. Pastè Malory tou, etanke homme de Dieu, mwen toujou ap tande l sou radyo Limyè. M ap mande yo pou ede m. E jounalis Herby Toussaint, m ap mande l pou l fè sa rive pi lwen pou mwen etanke li nan yon lòt peyi, li kapab ede m fè videyo a mache pi lwen pou tout moun kapab tande e kapab ede m silvouplè. Mèsi.